Marvens? Wi mèt. Jodi a n ap fè lamo kontrè. Ay mèt, yo pa di lamo se lemo, lemo. Sèl bagay, humm. Aprann sa, lemo. Marvens, kiyès ki pwofesè a? Mwen menm oubyen ou menm? Premyè kesyon. Kontrè de chita. Kontrè de chita, se kanpe. Sa bon. God have mercy upon us. Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est. Chita kanpe, kontrè de danse. Kontrè de danse ou di m mèt? Kontrè de danse. God have mercy upon us. Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est. Kontrè de danse se manje. La li bon la. Sa vle di m pa Sa vle di m pa di. Oh, tann mwen, tann mwen. Kontrè de chita. Kontrè de chita se kouri. Oh! Kraze m, dyòl li k ap tye l. Dyòl li. Kontrè de danse se kouri. Tout yon bann kon, bann. M pa konn sa, m pa konn sa, pran lòt, pran lòt. Twazyèm kesyon. Kontrè de pa renmen. Ah, sa li m konnen mèt. Kontrè de pa renmen. Pa renmen. Kontrè de pa renmen. Kontrè de pa renmen. No, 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 no. Non mèt, m pa t janm renmen w. Oh! Pwoblèm yo miltip. Antouka, e pa wè yo wè lavi. Baba! Marvens? Oui, maître. Aujourd'hui, nous avons conjugué le verbe crier, mais à une condition, il faut vous faire l'action d'abord. Je donnerai une prime. Vèb kriye, men, e tout bann fransè mawon sa yo w ap ban m lan, yon bann fransè mawon, m pa menm fin tande yo menm, pou m konjige vèb kriye pou ou, mwen menm. Ben ok, mwen tann mwen bay konjige. Ou di pou m konjige vèb kriye pou ou. God have mercy upon us. Je crie, tu cries, il crie, nous crions. Vous criez, ils crient. Sèl bagay, humm. Ou men mwen fache ou. Se pa ou ki di pou m fè aksyon, se pa ou ki di m fè aksyon. Ou di pou m fè aksyon. Lè ou di pou m fè aksyon, fò m fè aksyon tankou m ap kriye. Fò m fè aksyon tankou m ap kriye. Ou di w ap ban m yon prim. W ap di m pa byen konjige vèb kriye ou di m wi. Vèb kriye, m ap tounen ankò. Koupe sa wi. W ap lèd wi devan ekran. Mais Marvens, tu es en train de jouer là comme ça là. Ce n'est pas une action d'abord. Comment tu fais cela? Tu n'as pas. Kilè se tout fanmi lan konsa? Tu n'étais pas conti. Conjuguer les verbes. Il faut conjuguer les verbes d'abord. Après, on va faire l'action. Ti John, Ti John, lage kamera! Tu cries, il crie, nous crions, vous criez, il crie, il crie, il crie, il crie. Yeah!